Gen anpil moun aprè eksperyans yo fè nan peyi etranje, yo deside antre nan peyi yo Ayiti pou yo vin devlope lakay yo. Ebyen nan videyo jodi an la, mwen pral mennen nou vizite ansanm avè m youn nan pi gwo fèm elvaj pwason ki genyen nan komin Leyogàn nan. E m ap tou pwofite achte yon ti pwason pou m ka kwit lè m rive lakay mwen. Jan n ap gade nan videyo a, la nou nan fèm pisikòl Konplèks Siksè, yon pwojè ke yon jèn ayisyen lanse an 2024 aprè l fin pase yon pakèt tan ap viv nan peyi etranje. Avan m achte pwason an, m ap tou pwofite gen yon ti bat bouch ansanm avè l pou l ka esplike nou plis de pwojè sa a. M ap mande nou abòne ansanm avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an si w twouve kontni nou yo enteresan. Ann tande ansanm. Anfèt, mwen se Succès Jean Ousting, mwen se PDG fèm pisikòl Konplèks Siksè sitiye kò l nan Matye, e twazyèm seksyon Grand Rivyè, Leyogàn. E donk, e se yon seminè kote ke m te fin resevwa depi novanm 2024, epi rapidman m tou lanse m nan elvaj pwason. Men m te kòmanse avèk basen plastik. Lè m fèt lanse, m pa t jwenn ankenn difikilte paske se yon bagay ki gen anpil avantaj, anpil avni, paske nou leve, nou jwenn paran nou mouri kite tè yo, gen tè, se yon bagay depi w gen tè, ou gen espas la, epi w gen dlo, ou kapab benefisye l, w ap arive benefisye yon pakèt, pakèt avantaj. Se youn nan rezon ki koz mwen ankouraje anpil jèn yo antre nan lapisikilti, antre nan elvaj pwason, paske mwen menm mwen jwenn anpil, anpil avantaj ladan l. De gwo basen sa yo nou konsidere yo kòm basen de repwodiksyon. Sa vle di ke y ap repwodui chak maten anvan n ba yo manje, nou verifye si pa gen pitit alantou yo, nou pran pitit yo, nou al mete nan basen sa. Ok, nan ti basen lòt bò yo. Egzakteman. Sa vle di ke nou gen 3 basen la. Ti basen sa yo se pou nou kapab distenge pwason gen 1 mwa, pwason gen 2 mwa, pwason gen 3 mwa. Ok. Men sou konbyen tan pwason yo ap bon pou konsome? Sou konbyen tan? E pwason yo sanse bon pou konsome sou 6 mwa. Touswit aprè m fin fè yon ti bat bouch ansanm avèk Mesye Jean Rousteng Succès, mwen tou pwofite achte yon liv pwason nan men l. Li fè m peye liv pwason an 750 goud. Pou moun k ap gade videyo a la, m bezwen nou di m nan seksyon kòmantè a èske nou twouve yo fè m peye l chè. Aprè m fin achte pwason an, mwen tou pran direksyon mache Dabòn pou m al achte yon ti lam veritab pou m ka kuit pwason. Nou pral kuit pwason an, ann swiv ansanm avè m. Men avan tou, m ap poze nou yon kesyon. Ki tip de pwason nou panse ki pi gou? Ant pwason tilapya yo leve nan basen yo oubyen pwason yo peche nan lanmè a? Kisa ki pi gou? M bezwen nou di m nan seksyon kòmantè a. Deba lanse. Kote pwason nan menm yo? Kote pwason, pwason chè wi. Aye viv li, e pa.